kòmsi lè w ap pale fransè oubyen lè w ap ekri l. Epi kèk remak nou fè, epi n ap gade kèk abrevyasyon, kòmsi nan lè n ap ekri yo, nou toujou konfonn yo. Men, kòm nou se Ayisyen, nou konprann. Ok, nou pral gade kèk vokabilè ansanm. Tankou, pou fransè, nou gen mo blokis. An kreyòl, nou konn itilize blokis kòmsi lè, kòmsi nou pral Pòtoprens la, machin youn dèyè lòt, nou pa ka avanse, bagay sa yo. Nou itilize blokis. Alòske, li vle di kòmsi nan sans nou anplwaye la, se anbago. Blokis sa ke nou itilize an fransè a, se anbago. Li vle di kòmsi nan lang kreyòl nou an. E kòmsi si w ap di, tankou nou gen dwa di, le blocus de Cuba. Anbago ke Kiba te genyen an. Ok. Epi, pou blokis nou vle di nan lang kreyòl la, an fransè a se bouchon, anbouteyaj. Ah wè. Ok. Donk, si w ap pale fransè kounye a la, ou pral di konsa, m pran nan blokis. Je suis coincé, e kòman, dans un blocus. Blan an p ap konprann ou. Li pral pran fraz ou di a nan yon lòt sans. Pandan ke se tradui, se tradui, ou tradui kreyòl la pou jwenn fransè a. Epi, a note ke anbouteyaj n ap pale a, li souvan, e pa li souvan, toujou an o pliryèl. Ok. Anbouteyaj. Je suis coincé dans des embouteillages, oubyen dans des terribles embouteillages. Toujou o pliryèl. Non, paske se plizyè machin ki fè anbouteyaj la. Wè. Epi, dezyèm bagay nou pral gade, kòmsi se mo nou souvan di kòmsi nou razè lè nou pa gen kòb. M razè. Poutan, razè sa an fransè, lè w ap tradui l an kreyòl, se raz li vle di w raz. Donk ou imajine w si w pral di yon blan la ou razè. Ah, je suis razè, hein. Ou imajine w si w pral di l ou razè, donk li p ap konprann vrèman sa ke ou vle di. Razè, razèz pou fi, li p ap konprann sa w vle di. Se raz ke ou di, ou vle di ke ou raz. Epi li vle di tou annuiyan, naz, tout lòt mo kòmsi ke nou. Epi, delave. Mo sa nou gen dwa pa tande l souvan. Men lè n ap pale kreyòl, a, chemiz mwen an la blaze. Men non, si m ap pale fransè kounye a la, m pa ka di chemiz mwen an blaze. Yo p ap konprann sa m vle di. Se pito chemiz mwen an delave. Anpil fransè la m lage nan vant kò mwen. Wi, Pa ou sèlman, monchè. Se chemiz mwen an delave. Delave. Ya, men lè sa lè w ap tradui l an kreyòl, w ap oblije di blaze. Poutan, blaze sa ke nou menm nou itilize a, si w ap itilize ekspresyon fransè a, e kòmsi w te ka di, rendre quelqu'un misérable. Traîner quelqu'un dans la boue. Kòmsi m te ka di, nan yon diskisyon la, ou tèlman imilye moun sa la, lè sa w ap itilize blaze a an kreyòl. A, m blaze misye. Poutan lè m ap itilize fransè, m pa ka itilize blaze. Donk blaze a kounye a, lè m ap ekri l an fransè, m ap ekri l avèk S, kisa l vle di? Se fatige. Kòmsi ou gen dwa di moun sa gen yon vizaj blaze. Ok. Poutan se abati, fatige, chagren ke l tradui. Epi nou gen dwa tande kòmsi ekspresyon sa ki di manger de la vache enragée. Ou konnen gen moun souvan di kòmsi ki renmen lè l ap pale pou l voye w nan diksyonè. Li gen dwa foure ekspresyon sa nan yon fraz la, ou gen dwa ap trakase tèt ou, di men m pa konprann, manger de la vache enragée. Poutan se pale l ap pale de yon moun k ap viv nan mizè, yon mizè ki ekstrèm. Nou pa touye moun maten an. Wi, nan yon mizè ki ekstrèm, oubyen pou l fasilite w konprann tou, gen dwa tande l di w konsa, yon moun k ap viv nan povrete ekstrèm, bagay. Si w tande l di tou, le diable s'est logé dans sa poche. Ou gen dwa ap di m pa konprann. Poutan se menm sa l vle di a ke se yon moun k ap viv nan yon mizè ki ekstrèm. Yo di w le diable s'est logé dans sa poche oubyen le diable est logé dans ma poche. M gen dwa pa gen kòb, m razè, m razè, m razè, m nan yon povrete ekstrèm. M di le diable est logé dans ma poche. Lè sa a, ou dwe nan pozisyon pou konprann. Epi, pafwa ou konn ap di, a m pa gen kòb. Menm jan nou konn di je suis fauché, je n'ai pas un sou. Men si w tande yon moun kòmsi ki di j'éprouve des difficultés pécuniaires, se m pa gen kòb pou m fè sa m te swete a. Donk si moun nan ap pale pou l di konsa, m te gen tèl plan, m te sesi, ou gen dwa tande l di fraz sa, m pa gen kòb pou m fè sa m te swete fè a. E lòt bagay ankò, chiko, nou konn itilize mo sa, pou n achte chiko, chiko nou manje a. Pandan ke si w ap tradui an fransè, ou pa ka di chiko. Si w di chiko pandan se yon bagay ou bezwen pou manje, blan an p ap konprann sa w vle di. Chiko sa li vle di chouk dan. Oh, vrèman? Chouk dan. Lè yon moun gen yon seri chouk nan. Lè yon moun gen yon seri chouk nan dan, yo di moun sa li gen chiko. Li ekri CHICOT. Ou di moun sa gen chiko, pandan ke si w ap di ou vle chiko, ou oblije di ou vle yon bille de fromage soufflé. Se mo, se konsa l di an fransè, bille de fromage soufflé, ki vle di chiko pa nou an an kreyòl, men si w ap di chiko fransè a ki se CHICOT, se ke moun sa gen chouk dan. Donk ou konprann diferans lan? Wè, wè, wè. Epi nou pral gade konbyen tip de lapsus ki genyen. Lapsus se kòmsi mo m vle pwononse a m pa pwononse l byen. Yo di gen de tip de lapsus. Yo di lapsus linguae, lapsus calami. Lapsus linguae a se lè m ap pale kòmsi bagay la soti konsa konsa, m mal di l. Men lapsus calami a se lè m ap ekri. M gen dwa pa byen ekri bagay la, men yo di lè w pa byen ekri l, ou gen dwa pa byen ekri l, men ou konn kòman l ekri, men pa mank de prekosyon, ou mal ekri l. E lè sa yo gen dwa di ou fè yon lapsus calami. Donk, èske nou konprann diferans lan? Lapsus linguae se lè m ap pale, lapsus calami se lè ke m ap ekri. Epi nou pral gade kòman pou bay kòmsi yon adrès an fransè. Men nou menm le pli souvan, lè yo di nou ki kote nou rete, a m ret Gran Gwav. M fini oubyen m rete nan ri Lapè. Men non, si se ekri w ap ekri oubyen w ap pale, ou dwe bay nimewo kay la avan, ri a aprè, seksyon kominal, si toutfwa w soti nan seksyon kominal, komin nan ap vin aprè, depatman aprè, epi peyi a alafen. M ap reprann. Se nimewo kay la, ri a, seksyon kominal la, komin nan, depatman an, epi peyi a. Lè w ap bay yon adrès. Ann bay yon egzanp. Ou te wè ou t ap ri anpil paske ou te soti deyò a, pati m t ap bay ki te pi enteresan yo, ou pa t la. Kòmsi m gen dwa kòmsi, kòm videyo a ap rete m pa bay adrès mwen. Kòmsi m gen dwa di si m pa sot nan seksyon kominal tou m pa oblije di l, si m pa soti kòmsi nan komin oubyen depatman bagay sa, m gen dwa pa oblije di tout sa. Men nimewo kay mwen an, ri ke m abite a epi peyi a, m gen dwa bay 3 sa. Se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou, sitou lè w ap ekri lèt. Paske sa tou yo itilize l anpil nan lèt swa oubyen yon CV tou. Mwen menm se yon fòma m itilize anpil lè swa m ap ekri yon lèt oubyen m ap fè yon CV. Jan w di l lan, nimewo kay, adrès. Moun nan gen dwa abite Pòtoprens, li di w konsa, J'habite au 25 de la rue Tamarin, sise à Santo 25. Lè sa, w ap pi byen konprann. Epi remak nou fè, nan boutik yo sitou, moun yo renmen ekri, yo vann an gwo e an detay. Alò ke se o detay yo di. Se o detay. Men li toujou ekri o sengi. Haïti, en Haïti. Je vis en Haïti. Avèk menm jan avèk anpil moun gen dwa di je suis un Haïtien. Non, je suis haïtien. E pa gen plizyè Ayisyen. Wi, se nasyonalite a. Se pa konte m pral konte konbyen Ayisyen, je suis haïtien. Men m pa ka di je suis un Haïtien. Epi ekspresyon sa yo di ekspresyon o detay la li toujou o sengilyè. Se yon ekspresyon kòman? Fije. Lè nou di yon ekspresyon fije, se yon bagay nou leve jwenn kòmsi ki pa ka modifye. Li toujou ekri o sengilyè. Menm jan nou t ap pale de twalèt la dènyèman. Twalèt o pliryèl, twalèt o sengilyè. Enben sa li menm li toujou o sengilyè. Menm jan nou t ap di talè a, gon mo m te di ki toujou o pliryèl. M bliye nan ki pati l te ye, ki toujou o pliryèl. Se menm jan sa li menm li toujou o sengilyè. Donk bagay sa se de bagay pou n toujou sonje. Kòmsi lè n ap ekri sitou, pou n pa mete yo o pliryèl. Epi nou pral gade kèk abrevyasyon. N ap pran egzanp, mesye, messieurs. Gen moun ki ap ekri an abrevyasyon, li just mete M epi l mete yon ti R kote nou mete apostwòf la. Non, nou jis mete gran M, M majiskil. Ki vle di mesye. Messieurs, ou mete M, M, pwen. De gran M. Epi lòt bagay, Nou kòmsi si n ap itilize yon tit pou moun nan, men m gen dwa di mesye, mesye James. Li pa apwopriye. Se tit la plis non fanmi an. Oubyen si m bezwen di l konplè, se tit la plis prenon an plis non fanmi an. Ok. Men anpil fwa nou toujou tande moun nan di, ah, mesye Silvio, non, mesye Barthélemy. Mesye Barthélemy. Se non an. Oubyen si m bezwen di l konplè, mesye Silvio Barthélemy. Ok. Bon, Anpil. Ba yo anpil. Lè m ap di moun nan mesye a, e siyati m lage dèyè mesye a. Ben, ou byen fèt. Epi, e abrevyasyon pou madanm. Nan tèt mwen, mesye James. Ou pa sezi wè lè m ba w mesye PDG Félix. Abrevyasyon pou madanm. Madanm yo, nou konn mete M tou. Nou menm Ayisyen tou, nou tèlman espesyal, kounye a nou kòmsi mete abrevyasyon nan tout sa n ap ekri. Madanm se gran M, epi kote nou mete apwostwòf la, nou mete M miniskil, epi E. Pou madanm. Pou mèdam, se gran M, epi M miniskil, E S. Lè w ap di mèdam. Madmwazèl se gran M, E 2 L E an miniskil. Mèdemwazèl se gran M, 2 L E S an miniskil. Epi mèt, nou ekri gran M epi yon ti E nan plas nou mete miniskil la. Èske nou klè? Klè, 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 klè. Kòm James pa t la, m oblije fè yon ti bak dèyè. Yon rezime. Wi, nou Bonjou Rosnelly Zephyr, bonjou John. Nou t ap gade ekspresyon kòmsi mo nou souvan di, vokabilè nou souvan itilize an kreyòl ki pa gen okenn rapò avèk franse. Nou t ap gade mo blokis la ki vle di anbago, kòmsi nan lang kreyòl nou an, alòske sa ki vle di blokis la an franse se bouchon, anbouteyaj. Lè w ap pale, sitou avèk etranje. Si w ap pale avèk yon Ayisyen parèy ou, si w itilize l, l ap wè sa w vle di. Men si se yon etranje, li p ap wè sa w vle di. Epi mo razè la. Razè nou souvan ap di m razè, m pa gen kòb. Nou souvan konprann li konsa. Men si w ap pale avèk yon etranje, li p ap konprann sa w vle di. Lè w di l ou razè, li konprann ou raz, ou chagren. Donk ou kase zèb la, ou pa ba w kòb la, epi w ap di sa di. Men li pa konprann sa w vle di a. Se anniye, ou gen dwa anniye, ou raz, bagay sa yo. Epi pou mo blaze, si w ap itilize l an franse, li p ap vle di menm bagay la avèk sa w konprann de li an kreyòl la. Li se delave. Si m ap pale de tisi, m ap oblije di tisi a li delave pou m di ke li blaze. Epi, pou blaze a, si w ap itilize ekspresyon franse ki ale avè l, se kòmsi w te ka di lè w rann yon moun mizerab, lè w trennen yon moun nan labou. Alòske nou menm antre nou la, si James blaze m la, ah, James blaze Jasmine, James sesi, men blan an p ap konprann li nan kontèks sa. Blaze sa, lè nou ekri l an franse ki se avèk S la, li vle di fatige, abati, chagren. Gen dwa itilize l pou vizaj. Gen dwa di vizaj James blaze. Men lè sa, gen dwa James chagren, oubyen l fatige, vizaj li abati. Donk se tout sa yo ke nou ka itilize pou li an franse. Epi ekspresyon sa ki se manger de la vache enragée. Jan m ap repete pou m di gen moun ki renmen pale pou l voye w nan diksyonè. Si w wè l foure l nan yon fraz, se pou konnen l ap pale de yon moun ki ap viv nan yon povrete ki ekstrèm. Donk si l ap itilize fraz pou konprann, li gen dwa di w se yon moun k ap viv nan povrete ekstrèm, sa tout moun ka konprann li. Men si w wè l itilize lòt ekspresyon sa yo, ou dwe ka konnen ki sa l vle di. Lè l di, Le diable est logé dans sa poche, ou dwe konprann ke se yon goud ou pa genyen. Yon goud ke ou pa. Se yon goud ke ou pa genyen. Epi lè moun nan di li ap eprouve des difficultés pécuniaires, se li pa gen kòb pou l fè sa l te swete a. Yo itilize ekspresyon sa pou yo fè. Epi chiko nou manje a, si w ap di w anvi yon chiko, w vle yon chiko, ou pa dwe itilize mo chiko. Chiko sa li vle di choup dan nan lang kreyòl nou an. Alòske an fransè li ekri CHICOT. Li vle di chouk dan. Men chiko sa nou manje a, si n ap tradui l an fransè, ou oblije di bille de fromage soufflé. Adje Bondye. Non, men bagay la menm pa konprann. Wi, bille de fromage soufflé. Epi nou t ap gade konbyen tip de lapsus ki genyen. Nou di nou genyen de tip de lapsus. Lapsus linguae, lapsus calami. Lapsus linguae se lè m ap pale bagay la gen dwa soti san e pa konsa mo a pwononse. Men lapsus calami an se lè m ap ekri. Men lapsus calami an yo di m gen dwa fè fot la men m konnen kòman l ekri. Men se pa mank de prekosyon oubyen pa mank datansyon m ekri l konsa men m konnen an reyalite kòman li ekri. Epi nou te di. Mwen menm lè m ap ekri fèy. Trè difisil pou m byen ekri fèy. Ah bon? Trè, trè, trè difisil. Konn ki gwo pwoblèm nou genyen? Epi. Lè m ap ekri Jòj. Ah! Wi. Abitid. G E a ou vin mete E a. E ou ekri gòj lè konsa. Epi pou bay adrès, nou di se nimewo kay la, plis ri a, plis seksyon kominal, komin, depatman, peyi. Manman. Men le pli souvan, ou gen dwa wè yo mete sèlman 3. Nimewo kay la, ri a, peyi a. Oubyen ou gen dwa wè yo mete vil la, peyi a. Yon moun k ap pèsiste rele. Epi remak nou fè, se moun ki souvan ap ekri nan boutik yo, yo vann an gwo e an detay. Se o detay, epi li toujou o sengilye. Nou pa janm mete l o pliryèl. Epi nou t ap gade abrevyasyon yo. Pou mesye, se M, gran M, M majiskil, epi yon pwen. Mèsye, se de gran M epi pwen. Epi si w ap itilize tit pou yon moun, ou itilize tit la plis non de fanmi. Men ou ka itilize tit la plis prenon an plis non de fanmi an. Epi abrevyasyon pou madam, se gran M epi m miniskil e nan plas kote nou mete apwostòf yo. Mèdam, se gran M epi m miniskil e s. Madmwazèl, gran M, de zèl e, kote nou mete apwostòf la. Mèdemwazèl, se gran M, de zèl e s. Pou mèt, se gran M epi e nan plas kote nou mete.